Sòm 118. Mèsi Bondye, se ou ki delivrans nou. Fè lwanj Granmèt la, paske li bon. Li p'ap janm sispann renmen nou. Se pou pèp Izrayèl la di, wi, li p'ap janm sispann renmen nou. Se pou prèt k'ap sèvi Bondye yo di, wi, li p'ap janm sispann renmen nou. Se pou tout moun ki gen krentif pou Bondye di, wi, li p'ap janm sispann renmen nou. Nan tray mwen te ye a, mwen rele Granmèt la, li reponn mwen, li delivre m. Granmèt la pou mwen, mwen pa pè anyen. Kisa moun ka fè m? Se Granmèt la k'ap ede mwen. Se konsa m'ap kanpe gade moun ki rayi m yo. Pito yon moun chèche pwoteksyon anba zèl Granmèt la pase pou l mete konfyans li nan moun. Pito yon moun chèche pwoteksyon anba zèl Granmèt la pase pou l konte sou chèf. Tout nasyon yo te sènen m. Men, avèk pouvwa Granmèt la, mwen kraze yo nèt. Yo te sènen m, yo te kwense m. Men, avèk pouvwa Granmèt la, mwen kraze yo nèt. Yo te kouvri m tankou myèl, men, yo mouri tankou dife nan pay. Avèk pouvwa Granmèt la, mwen kraze yo nèt. Yo te ban m yon bourad pou fè m tonbe, men, Granmèt la te pote m sekou. Se Granmèt la ki tout fòs mwen. Se pou li m ap chante. Se li menm ki delivre m. Tande jan moun k ap mache dwat devan Bondye yo ap rele andedan lakay yo, sitèlman yo kontan. Yo genyen batay la, yo delivre. Granmèt la fè bèl bagay avèk pouvwa li. Pouvwa Granmèt la se yon pakèt afè. Granmèt la fè bèl bagay ak pouvwa li. Non, mwen p'ap mouri. M'a viv, m'a rakonte sa Granmèt la fè pou mwen. Li te pini m byen pini, men li pa touye m. Louvri pòt kay Bondye ki fè m jistis la, pou m antre, pou m di Granmèt la mèsi. Men pòt kay Granmèt la. Se moun ki mache dwat devan l sèlman ki kapab pase ladan l. Granmèt, m ap di w mèsi paske w te koute m, paske se ou menm ki delivre m. Wòch moun ki t ap bati yo te voye jete a, se li menm ki tounen wòch ki kenbe kay la. Sa a, se travay Granmèt la menm. Se bèl bagay pou nou wè sa. Ala yon bèl jounen Granmèt la ban nou! Ann pase jounen an ap fè fèt. Ann fè kè nou kontan. A Granmèt, tanpri, delivre nou. Tanpri, fè nou reyisi nan tou sa n ap fè. Benediksyon pou moun ki vini nan non Granmèt la. Nou menm ki nan kay Granmèt la, n ap beni nou. Granmèt la se Bondye li ye. Li wete nou nan fènwa kote nou te ye a. Avèk branch bwa nan men nou, ranje nou pou nou fè tout tou lotèl la. Se ou ki Bondye mwen, m ape di w mèsi. Bondye mwen, m ap di jan ou gen pouvwa. Fè lwanj Granmèt la, paske li bon, li p ap janm sispann renmen nou.